è. Minui. 106.1 FM, une tradition de radio belle et intelligente depuis 1935. Enfòmasyon toutan, enfòmasyon sou tout kesyon, enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pwòp nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa tout moun kap koute 24 è sou Alter Radio 106.1 FM an stereo sou www.alterradio.org ou journal TuneIn ak tout lòt platfòm entènèt yo. Men prensipal enfòmasyon nou pral prezante w nan edisyon 24 è kap vini an. Boulvès nan tan sou peyi Karayib yo ap lakòz nyaj, gwo kout van ak posibilite lapli ak loray sou plizyè depatman peyi Dayiti yo. Ant lendi 5 pou rive dimanch 11 jiyè 2021 an, gen 11 moun ki mouri ak 72 lòt blese nan aksidan sikilasyon sou teritwa nasyonal la, daprè dènye ranmase sèvis teknik ak operasyon pou prevni aksidan yo, Estòp Aksidan. Antèman jounalis radyo Vizyon 2000, Diego Charles, bandi ak zam te sasinen mèkredi maten 30 jen 2021 an, ak militant Antoinette Duclaire ap chante madi 13 jiyè 2021 an nan Jeremi, kote yo te rive ak kadav li dimanch 11 jiyè 2021 an. N ap raple w divès kwonik nou yo tankou ekonomi, teknoloji, lasante ak lakilti. Rete konekte AlterRadio se pwen sou ak divès lòt nou pral devlope pou w nan edisyon 24 è k ap vini an. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è di swa, li pase tou a 10 è di swa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Byenvni nan devlòpman 24 è jan nou t ap di nan tit yo, boulvès nan tan sou peyi Karayib yo ap lakòz nyaj, gwo kout van ak posiblite lapli ak loray sou plizyè depatman peyi Dayiti yo. Gen yon boulvès nan tan sou gwo zile Karayib yo jodi a, se yon sitiyasyon ki lakòz tan an mare ak anpil nyaj plis gwo kout van k ap soufle sou peyi Dayiti pandan jounen an. Konsa gen posiblite lapli ki mache ak loray nan aprèmidi ak aswè jis rive mèkredi 14 jiyè 2021 an sou depatman Nòdès, Nò, Nòdwès, Latibonit ak Nip. Gen gwo kout van k ap soufle tanzantan divès kote pandan jounen an. Gen nuaj divès kote depi nan maten jis rive nan aprèmidi. Chalè an kontinye rèd anpil. Moun ap santi nivo chalè a wo ni nan jounen ni nan aswè. Soti nan 36 degre Sèlsiyis, tanperati an pral desann ant 26 pou al 22 degre Sèlsiyis. Lanmè an rete move anpil anpil bò tout kòt peyi Dayiti yo. Se pou sa, detan yo va evite rantre nan fon lanmè a, kaptenn bato, chaloup, bwa fouye yo dwe pran prekosyon bò tout kòt yo. Vag yo ap monte nan nivo 10 pye wotè bò kòt sid yo ak 8 pye wotè ni bò kòt nò yo, ni bò kòt zile Lagonav yo, pa twò lwen Pòtoprens. Ant lendi 5 pou rive dimanch 11 jiyè 2021 an, gen 11 moun ki mouri ak 72 lòt blese nan aksidan sikilasyon sou teritwa nasyonal la, daprè dènye ranmase sèvis teknik ak operasyon pou prevni aksidan yo, Estòp Aksidan. Nan dènye ranmase sa, òganizasyon Stop Aksidan rapòte pou semèn ki sot pase a, gen 30 aksidan sikilasyon ki fè 83 viktim ki anrejistre nan divès rejyon nan peyi a, tankou nan zòn Laskawobas, Kenskòf, Kòniyon, Dèlma 64, Lewogàn, Tòsèl, Tigwav, Kap Ayisyen, Petyonvil, Wout 9 ak Gonayiv. Doktè Cassandra Jean François ki se direktris egzekitif Estòp Aksidan, envite Leta ayisyen pou li bay priyorite ak kesyon sikilasyon an nan peyi a epi li mande popilasyon an kontinye adopte konpòtman responsab sou wout yo pou evite plis aksidan. Ann koute l nan mikwo AlterRadio. Nan kad kolèk done sou aksidan de la vwa piblik ki fèt nan peyi an, Rezo Stop Aksidan resanse yon total 30 aksidan grav ki fèt sou wout yo pou semèn ki ale di 5 o 11 jiyè 2021 an. Aksidan sa yo fè anviwon 83 viktim ki repati an 72 ka de blese e 11 ka lanmò. Se te doktè Cassandra Jean François, direktris egzekitif Estòp Aksidan. Antèman jounalis Radyo Vizyon 2000, Diego Charles, bandi ak zam te sasinen mèkredi maten 30 jen 2021 an, ak militant Antoinette Duclaire ap chante madi 13 jiyè 2021 an nan Jeremi kote yo te rive ak kadav li dimanch 11 jiyè 2021 an. N ap raple, jounalis Diego Charles te mouri nan lannwit 29 pou louvri 30 jen 2021 an anba bal nèg ak zam nan yon atak kote militant politik Marie Antoinette Duclaire te pèdi lavi l tou nan zòn Kriswa. Nan yon lòt deklarasyon pou laprès, Lapolis Nasyonal Dayiti fè konnen li arete Christian Emmanuel Sanon, li sispèk ki ta dèyè kò sasinay 7 jiyè 2021 an sou Jovenel Moïse. Nan yon konferans pou laprès, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, eksplike divès lyen ki ta genyen ant prezime asasen yo ak Christian Emmanuel Sanon ki gen 63 lane. Alatèt lapolis la fè konnen daprè enfòmasyon yo dispoze, ki montre yo sitwayen an te an kontak ak prezime asasen yo. Lapolis akize l kòm moun ki te fè demach pou anboche mèsenè kolonbyen yo pou te vin akonpli egzekisyon sa a nan peyi an. Ann koute eksplikasyon Léon Charles nan mikwo AlterRadio. Mesye sa a, il est connu sous le nom de Christian Emmanuel Sanon, âgé de 63 ans, né à Marigot en 1958. Enfòmasyon sa a te mennen nou kay endividi sa a. E m ap di jiskaprezan, se yon endividi ki te antre an Ayiti à bord d'un avion privé avec des objectifs politiques, selon enfòmasyon ke m genyen. Li te pran kontak avèk yon firm d'investigation ki responsab kesyon sekirite pou l te rekrite des éléments, quelques éléments dan asayan sa yo ke n te mansyone deja. Li rantre an Ayiti au début du mois de juin, akonpanye de kèlke moun sa yo ki ta pral dans un premier temps asire sekirite li, tèt pa li antan ke prezidan de la Repiblik. Misyon ki te gen o depa, yo te bay asayan sa yo, se te dans un premier temps pou asire sekirite endividi yo rele Emmanuel Sanon an, men pa la swit listwa vin chanje. Byen antandi, enfòmasyon sa yo, nou rekeyi yo nan ankèt, antrevi ke n genyen avèk bandi kolonbyen sa yo, an prezans de yon entèprèt e ki diman otorize pou fè sa. Se te direktè jeneral lapolis la, Léon Charles. Asosyasyon nasyonal grefye ayisyen yo denonse menas lanmò sou grefye Marcelin Valentin ak Wacky Philostène ki t ap pran nòt lè yo t ap tande plizyè moun yo sispèk ki ta gen men yo tranpe nan kò sasinay 7 jiyè 2021 an. Fas ak menas lanmò sa yo, prezidan ANAG la, mèt Martin Aîné, mande minis jistis ak sekirite piblik la, Rockfeller Vincent, pou li garanti sekirite grefye yo nan lide pou yo kapab kontinye fè travay yo san kè sote. Pi lwen, Martin Aîné bay garanti ANAG ap akonpanye grefye yo pandan li envite yo pote plent kont X pou menas lanmò epi tantativ ki vize anpeche ofisye sa yo fè travay yo. Ann koute deklarasyon Mèt Martin Aîné nan mikwo AlterRadio. Depi aprè asasina prezidan Jovenel lan, genyen grefye Valentin Marcelin ki atache nan tribinal de pè de Petyonvil ki te akonpanye majistra pou ale Pèleren 5 nan rezidans prezidan an pou t al vèbalize sa k te pase. Vwala, epi te gen grefye Walcy ki te ale de lòt kote vèbalize lòt moun ki te jwenn lanmò yo nan menm okazyon sa a. Epi se 2 grefye sa yo tou ki pati avèk majistra nan tout pèkizisyon fèt nan zòn oubyen nan zòn ki nan komin Petyonvil lan. Depi aprè, depi jou sa a, depi aprè jou sa a, yo gen plizyè apèl enkoni k ap rele 2 grefye sa yo k ap fè yo menas, k ap mande yo pou yo modifye pwosè vèbal yo, e k ap di yo tou yo pa ase pou yo asasine, k ap di yo yo konn kote yo ye, yo konn kote yo ap jwenn yo. Men, sa ki plis tèrib lan, se paske aprè konsta yo, lapolis toujou eskòte jij de pè yo e yo menm yo kite grefye yo nan lari a. E se chak fwa sa toujou reprezante, depi gon konsta k ap fèt, ke lapolis toujou vin chèche grefye yo, men aprè yo toujou kite yo nan lari a. Men poutan, otorite yo, yo pa raple yo si ke rekò yo, yo rete nan men grefye yo. E se grefye yo k al lakay yo avèk rekò yo, paske pa gen okenn mwayen elektwonik pou yo te kapab gentan memorize enfòmasyon enpòtan sa yo. E sesi, yo se enfòmasyon de premye men. Se enfòmasyon sa yo ki gen pou itil lajistis nan tout pakou dosye a jiska lenstriksyon definitif de se dosye. E vwala, se pa sèlman nan dosye asasina prezidan Jovenel la. Se te deklarasyon mèt Martin Aîné, youn nan responsab ANAG yo. Aprè latwoublay akò sasinay 7 jiyè 2021 an sou Jovenel Moïse lan lakòz sou teritwa nasyonal la, aktivite jeneral yo gen tandans pou rekòmanse divès kote ak nan divès sektè nan peyi Dayiti lendi 12 jiyè 2021 an, menm si klima laterè gang ak zam yo, kè sote ak pwoblèm sekirite a toujou bay tèt chaje. Kolaboratè AlterRadio yo te konstate nan jounen lendi 12 jiyè 2021 an gen divès kote aktivite yo reprann tankou komès enfòmèl ak komès fòmèl. Nou te konstate tou gen plis sikilasyon machin ki fèt nan lari a. Malgre klima laterè gang ak zam yo toupatou sou teritwa nasyonal la, manm yon delegasyon gouvènman ameriken an ki vini dimanch 11 jiyè 2021 an nan peyi Dayiti swete tout sektè ki konsène yo jwenn yon akò politik pou rive fè eleksyon. Emily Horne, ki se pòtpawòl Konsèy Sekirite Nasyonal la, fè konnen nan yon deklarasyon ki pibliye nan dat 12 jiyè 2021 an, se yon delegasyon entè-ajans peyi Etazini ki te konpoze ak reprezantan ki soti nan Depatman Jistis, Depatman Sekirite Enteryè, Depatman Deta ak Konsèy Sekirite Nasyonal ki te rann yo nan peyi Dayiti 11 jiyè 2021 an, an repons ak demand asistans gouvènman ayisyen an fòmile aprè zak sasinay sou prezidan peyi an, Jovenel Moïse, 7 jiyè pase a. Nan deklarasyon sa, delegasyon an fè konnen manm li yo te diskite sou sekirite enfrastrikti esansyèl yo ak otorite gouvènman ayisyen yo, epi li te rankontre ak Polis Nasyonal Dayiti a ki ap mennen ankèt sou kò sasinay la. Delegasyon an te tou rankontre ak premye minis enterimè an, Claude Joseph, ak premye minis dezinye a, Ariel Henry, nan yon reyinyon tèt ansanm epi ak prezidan Sena a, Joseph Lambert, kote delegasyon an te ankouraje yon dyalòg ouvè epi konstriktif nan lide pou yo jwenn yon akò k ap pèmèt yo òganize eleksyon lib epi ekitab nan peyi a. Emily Horne, ki se pòtpawòl Konsèy Sekirite Nasyonal la, rapòte pandan tout reyinyon yo, delegasyon an te pwomèt pou sipòte gouvènman ayisyen an nan jistis yo ap chèche nan kad dosye sa a epi anonse Etazini ap sipòte Ayiti pou l vin yon peyi kote ki gen plis sekirite ak plis demokrasi. N ap raple manm delegasyon ameriken an te chita pale ak Claude Joseph ki konsidere tèt li kòm premye minis malgre Jovenel Moïse te revoke l nan dat lendi 5 jiyè 2021 an. Nan reyinyon sa a, Claude Joseph te salanbe doktè Ariel Henry, Jovenel Moïse te chwazi pou ranplase l, daprè sa prezidan tirè Sena a Joseph Lambert ki te la tou ki ekri l sou kont Twitter li. Tout sila ki pretann dappiyanp pouvwa politik la pa gen okenn dwa ni lalwa pa ba yo okenn otorite pou pran mayèt peyi a. Kò sasinay sou Jovenel Moïse la se yon koudeta ki soti nan mitan ekip moun ki pwòch Jovenel Moïse yo, se dizon pati politik Kontra Pèp la. Nan yon entèvyou li bay AlterRadio, alatèt Kontra Pèp la, ansyen senatè Nip lan, Jean William Jeanty fè konnen se pa CSPN nan ki ta dwe mennen ankèt sa paske manm gouvènman an parèt sispèk nan dosye a. Ann koute l nan mikwo AlterRadio. Li enpòtan nan kad ankèt la pou premye moun kote pou al chèche se nan antouraj imedya prezidan. Paske si se yon advèsè politik ki te fè sa, t ap gen plis rekil, yo ta ka kontante yo de bay yon bal nan tèt oubyen yo ta kontante yo de nenpòt lòt bagay. Men tout sa w wè la yo kòm zak, yo pa nesesè si pa genyen de bagay de pwoksimite ki lye koupab la avèk viktim nan. Bagay makab. Se paske se rekiperasyon rapid e imedyat ki fèt de bagay la. Paske si ou pouvwa, ou o pouvwa epi chèf deta w, gon bagay ki rive l, epi ou pa, nou pa gen enpresyon, nou menm k ap swiv, nou pa rann nou kont. Premyèman, moun ki di sa, ou pa gen enpresyon yo menm rive sou lye a, paske lè premye minis lan fè deklarasyon la, chèf lapolis, ou pa menm gen enpresyon yo rive sou lye a, ou konprann? Gon seri de enfòmasyon preyalab yo ta gen pou yo pataje, yo te gen devwa pou yo pataje a popilasyon, yo pa pataje l. Yo pa mobilize nasyon an pou ta ka rantre an dèy, fè tout sa k nesesè nan yon ka parèy. Ou gen enpresyon rapidman se yon batay pou pouvwa k derape ant fanmi politik prezidan. Ou konprann? Donk sa, se Agatha Christie gen yon mòd li di w, li konn di w kesyon sa yo lè w ap chèche yon ankèt, li di w à qui profite le crime? Ou gen enpresyon gen yon valè moun ki gentan pap. Donk li sanble, li vin sanble yon plan bagay ki te planifye. Paske avèk selerite e dilijans ki gen rekiperasyon de pouvwa ki fèt bò kot fanmi politik prezidan an, li sanble se de moun ki planifye bagay la epi rapidman k ap benefisye de li. E youn nan objektif planifikasyon minisyez sa se pou bwouye lè pis. Tou sa pou konfòte m nan kesyon koudeta ke n ap pale a. Men sa ki pi sinik lan jisteman se ke lè tout moun gen endikatè sa yo, lè tout moun wè bagay la, epi se mòd moun sa yo k ap eseye rekipere bagay la pou enpoze w yon fòm de kontinwite. Se te alatèt Kontra Pèp la, Jean William Jeanty. Zak sasinay ki fèt semèn sa sou prezidan defakto a Jovenel Moïse se yon siy ki montre Etazini dwe chanje politik etranjè li nan peyi Dayiti epi rapidman. Nan eta sekirite aktyèl la nan peyi Dayiti, administrasyon Biden nan dwe travay pou li kreye kondisyon pou se pèp ayisyen an, non Lèzetazini ak kominote entènasyonal la ki kapab deside avni peyi a, ranfòse demokrasi a epi garanti dwa moun nan peyi a, daprè direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, Pierre Espérance ki ekri yon korespondans bay prezidan ameriken an, Joe Biden. Li raple Etazini dwe tire leson sou divès jefò li t ap mennen pou li te enstale divès gouvènman nan peyi Dayiti, sa ki montre politik li t ap fè an favè Jovenel Moïse la echwe, li tan pou gouvènman ameriken an koute pèp ayisyen an. Alòske politisyen yo ap fè ale vini, se nou menm k ap kontinye riske lavi nou chak jou pou travay pou gen yon pi bon avni pou peyi a. Nou poze kesyon ak Prezidan Biden ak tout ekip li yo, èske nou pa merite yon vrè chans pou nou reyalize yon Ayiti veritableman demokratik? N ap raple se yon korespondans Direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo voye bay prezidan ameriken an Joe Biden nan dat lendi 11 jiyè 2021 an. Premye minis pou yon ti bout tan Claude Joseph di li pran premye dispozisyon pou li kapab òganize antèman prezidan Jovenel Moïse ki te asasinen mèkredi 7 jiyè 2021 an nan rezidans prive li nan Pèleren 5. Nan yon arete li pibliye nan dat lendi 12 jiyè 2021 an nan jounal ofisyèl Le Moniteur, li di li kreye yon komite ki chaje pou li òganize antèman nasyonal prezidan repiblik la Jovenel Moïse nan respè solanite ak dinite ki te atache ak ran chèf leta a. N ap mache pou lavi avèk anpil lòt estrikti swete yon antant ant divès sektè sosyal ak politik pou mete kanpe yon otorite tranzisyon nan peyi Dayiti. Rezolisyon tirè Sena ki ta swete Joseph Lambert vin prezidan pwovizwa, yon rezolisyon ki jwenn sipò plizyè pati ak gwoup politik, se ta yon etap enpòtan nan chèche jwenn yon solisyon tèt ansanm ak tabli yon plan tranzisyon nan kriz k ap brase bil peyi Dayiti a, daprè estrikti Mache pou Lavi. W ap koute 24 è sou AlterRadio 106.1 FM an stereo sou www.alterradio.org ou TuneIn ak tout lòt platfòm entènèt yo. Aktyalite entènasyonal la ak kolaboratris nou Marie Farah Fortuné. Prezidan kiben an Miguel Diaz-Canel akize lendi gouvènman ameriken an k ap mennen yon politik asfiksi ekonomik pou pwovoke twoub sosyal a yon chanjman rejim sou zile an, yon jou apre manifestasyon istorik kont gouvènman. Nan yon diskou televizyon a radyo retransmèt, dirijan kominis lan, ki te gen plizyè minis avè l, bay asirans gouvènman ap eseye afwonte epi genyen difikilte yo fas a sanksyon amerikèn ki ranfòse depi manda Donald Trump lan. Prezidan ameriken Joe Biden mande rejim kiben an pou l tande pèp li an epi reponn a bezwen yo nan yon kominike Mezon Blanch difize lendi. Nou kanpe bò kote pèp kiben an avèk gwo apèl pou libète l, Se sa Joe Biden fè konnen nan kominike sa yon jou apre manifestasyon istorik Kiba kont rejim nan. Prezidan meksiken Andres Manuel Lopez Obrador voye jete lendi tout apwòch entèvansyonis sou sitiyasyon Kiba yon jou apre manifestasyon kont gouvènman an epi ofri pou bay èd imanitè. Meksik kapab ede nan bay medikaman, vaksen, tout sa k nesesè, menm jan a manje, paske sante a manje se dwa fondamantal ki pa nesesite yon jesyon politik entèvansyonis, se sa dirijan goch lan deklare nan yon konferans lendi maten. Peyi Risi mete an gad lendi 12 jiyè kont tout enjerans etranjè nan kriz k ap sekwe Kiba, yon peyi alye Moskou kote otorite yo ap fè fas a manifestasyon kont pouvwa kominis lan. Nou konsidere kòm inakseptab tout enjerans etranjè nan afè enteryè eta souvren an a tout lòt aksyon destriktris ki kapab favorize destabilizasyon sitiyasyon sou zile a, se sa ministè ris afè etranjè an fè konnen nan yon kominike. Nou gen konviksyon otorite kibèn yo ap pran tout mezi posib pou retabli lòd piblik nan enterè sitwayen peyi an, se sa Moskou ajoute, kote l di l ap swiv de prè evolisyon sitiyasyon Kiba avèk nan alantou yo. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Frote lide! Frote lide! Sou Alter Radio. Rele nou nan 28 15 73 85, voye mesaj nan 48 72 79 13. Kominike ak nou tou sou Facebook ak Twitter. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. soti 1h10 rive 3h, lendi al pou vandredi, sou AlterRadio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefòn, an dirèk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lòt rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale, pawòl pa nou. Frote lide, frote lide. Amerika Fou mobilize kont kowonaviris, li di. Gon pandemi k ap fè ravaj, kowonaviris. Li trè frajil e l atrapan, li jwe tout ti vis. Se prekosyon ak prevansyon, mwen pa mande plis. Swiv tout konsèy sanitè yo, pou nou pa vin tris. Lave men n ak savon detanzantan. Pa sòti nan lari si l pa enpòtan. Pa mete men nan je, nan nen, nan bouch nou. Swiv tout konsèy sa yo pou n pwoteje nou. Se atravè krache k ap sot nan bouch yon moun ki deja kontamine nou ka atrape kowonaviris la. Se sa k fè li rekòmande pou nou rete nan distans de 1 mèt 50 avèk moun n ap kominike. Lave men nou ak dlo pwòp ak savon yon fason si n te touche yon kote ki deja kontamine pou n pa kontamine tèt nou. E si n ta remake nou gen yon gwo fyèv, gòj fè mal, tèt fè mal, yon tous sèk, pwoblèm respiratwa, rele nan 116 oubyen nan 43 43 33 33 oubyen rele nan nimewo ijans meri a ki se 22 95 25 95. Prekosyon pa kapon, se mèt kòd veye kò. Se te yon mesaj Meri Kafou. Haïtiens, Haïtiennes, n'oubliez pas aujourd'hui de faire le geste patriotique de payer vos impôts et vos taxes. Notre avenir de peuple libre et indépendant en dépend. Le territoire nous rassemble, le drapeau nous unit, le développement du pays passera par le paiement de nos impôts. Solidarisons-nous par l'impôt pour une autre Haïti. C'était un message de la Direction générale des impôts, DGI. Mezanmi, anbilans yo la pou bay swen ijans epi transpòte moun malad, moun blese, fanm ansent ak tout lòt moun ki gen yon bezwen rapid pou rive lopital. Se pou sa, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon ap mande ak tout popilasyon an fasilite sikilasyon kondisyon tout anbilans yo, kit se pou sèvis piblik, prive, lopital oswa enstitisyon k ap fè zèv. Dapre règleman sikilasyon ki valab nan tout peyi nan mond lan, anbilans yo gen priyorite pou sikile nan tout sikonstans. Anbilans yo la pou sèvi tout moun, demen kapab se ou menm oswa yon fanmi w. Ann kite yo pase, ann pwoteje yo. Can 116, tout ijans, tout kote, tout tan. Se te yon mesaj Sant Anbilansye Nasyonal, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Ou viktim vyolans? Pa soufri an silans. Kou, presyon, tizonnay, kadejak, kèlkeswa fòm vyolans lan, li gen anpil konsekans sou moun ki viktim nan. Ou viktim vyolans? Chèche asistans. Rele nan 29 19 90 00, lendi pou rive vandredi, sòti 8 è nan maten pou 8 è nan aswè, samdi jiska midi. Apèl la gratis e li konfidansyèl. Nimewo 29 19 90 00 a ofri asistans pou fanm ak tifi ki viktim vyolans. Ou viktim vyolans, nou la pou ou e n ap koute w. Sèvis ann ijans sa a se yon inisyativ Asosyasyon Ayisyen Sikoloji ak sipò Fondasyon Toya ak Care Haïti. Alo, se sèvis maketing AlterRadio silvouplè? Byenvini, se li wi, kijan nou kap ede w? Mwen se pwopriyetè on dray, m ta renmen plis moun konn biznis mwen an, m ta renmen jwenn plis kliyan epi rive fè l grandi. Felisitasyon! Ou byen tonbe! Sèvis maketin AlterRadio gen yon plan espesyal piblisite pou tout kalte ti biznis, tankou kenkayri, materyo konstriksyon, dry cleaning, tankou pa w la, boutik, famasi, oto parts, restoran tou, mini market, depo, ti otèl, studio de beauté, elatriye. Aha, ebyen m ap rive sou nou tousuit. Men, eskize m wi, m gon zanmi m ki gon car wash, èske l ap jwenn yon ti bagay tou? Sèvis maketin AlterRadio gen fòmil pou tout biznis. Pa pèdi tan, n ap tann ou! Sèvis Maketin AlterRadio ap tande w, n ap antann nou, n ap ba ou konsèy, epi piblisite w garanti. An di plis, n ap tou jere bèl ou sou rezo sosyal nou yo. Pale mwa de sa AlterRadio, se sa m te bezwen. Pa pèdi tan, rele sèvis maketing AlterRadio nan 28 16 01 01 oubyen pase nan Dèlma 51 nimewo 6. Ak AlterRadio, piblisite yo garanti. Nan kilti, yon Italyèn reyalize yon ekspozisyon kote li prezante 25 000 blag sou kowonaviris. Ann koute Daphnine Joseph k ap pote plis detay pou nou. Yon Italyèn, Paola Pivi, reyalize yon ekspozisyon ki prezante 25 000 blag sou kowonaviris. Li kolekte yo sou entènèt nan 60 peyi diferan pandan pandemi kovid 19 la. Zèv sa se yon epòk enpòtan nan travay mwen kòm atis. Se sa Paola Pivi eksplike. Enstalasyon an te fèt nan Vyèy Chawti, nan vil Marseille, nan peyi Lafrans. Kote sa te resevwa anpil moun malad lapès nan lane 1720. Se yon grand fyète pou yo akeyi ekspozisyon sa ki inik epi ki rafrechisan, se sa Jean Marc Coppola fè konnen. Atis la koumanse travay sa prèske toutswit apre premye konfinman an Itali. Mwen te nan vil Milan, Mwen te pè anpil, blag yo se yon mannyè pou yo konpanse pwoblèm nan sikolojikman, se sa atis la Paola Pivi te eksplike. 24è, jounal Alter Radio, li soti a sizè diswa, li pase tou a dizè diswa, minui, katrè ak senkè di maten epi midi. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. 24 è rive nan bout li, n ap raple w prensipal enfòmasyon nou te prezante pou ou yo. Boulvès nan tan sou peyi Karayib yo ap lakòz nyaj, gwo kout van ak posibilite lapli ak loray sou plizyè depatman peyi Dayiti yo. Ant lendi 5 pou rive dimanch 11 jiyè 2021 an, gen 11 moun ki mouri ak 72 lòt blese nan aksidan sikilasyon sou teritwa nasyonal la, daprè dènye ranmase sèvis teknik ak operasyon pou prevni aksidan yo. Mèsi tout ekip AlterPresse ak AlterRadio a nan patisipasyon an nan prezantasyon, Marline Jean, Marie Farah Fortuné, Daphnine Joseph, Kervens Adam Paul, nan teknik lan se te James Toussaint, nan sipèvizyon an se te Ronald Colbert ak Emmanuel Marino Bruno, nan mikwo avèk ou se te Jean Elie Paul, edisyon jounal sa nap jwenn li an podcast AlterRadio sou Mixcloud ak Zenoradio, babay tout moun. 24è. Jounal Alter Radio. 24è. 24è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Un numéro WhatsApp pour Alter Radio. Notez-le, 48 72 79 13. 48 72 79 13. C'est le numéro WhatsApp à retenir pour nous faire parvenir vos messages, messages écrits ou multimédia. 48 72 79 13. 48 72 79 13. Bina bina boy eh bina boy. Ou tande son sa? Tande son sa? Se 106.1 FM Alter Radio. Se Pascal Toussaint.